Hi guys, m di tout moun byenvni sou kanal YouTube mwen an ou sou paj Facebook mwen an ki se Marabou Maylie. Jodi a la nou pral pale de vètè ki se pa lòt ke Blaze One. Blaze One se youn nan atis ou m ka di se youn nan rapè, menm lè w pa renmen stil li, men w pa ka fouti di m li pa rive sou ou. M sonje premye fwa ke m te wè Blaze One sou televizyon nan peyi Dayiti, se nan videyo Remèd Fèy yo, Remèd Fèy ou Remèd Fèy yo, whatever. So m konn anpil nan nou konn mizik sa, li di konsa, Lanati se pa nou, pa nou, chèche konn enpòtans plant yo, plant yo, medikaman ak fèy yo, fèy yo, ki ka geri malad yo, malad yo. Lanati se pa nou, pa nou, chèche konn enpòtans plant yo, plant yo, medikaman ak fèy yo, fèy yo, ki ka geri malad yo, malad yo. M konnen nou wi, pa antrave m. Nou konnen m pa yon chantè. Nan mizik sa, Vètè bay anpil resèt. Si w poko tande mizik sa oubyen w poko gad videyo sa, al fè sa kounya sou YouTube. Petèt, gen youn nan resèt yo k ap rive sou ou. Lè yon moun gen don, li gen don. Se youn nan rapè ki pa asepte yo konpare l a pèsòn dot. Lè nou wè Vètè, nou wè yon bokit talan. Sa se sûr. Yon jou, mwen wè anba videyo Blaze One, whatever, y ap fè kòmantè ke yo renmen Blaze One, men yon sèl pwoblèm ke yo genyen, se bout gwo vye bout cheve l gen nan tèt li a. So, alepòk, Blaze One pa t gen cheve, so si moun nan deside, you know, kite cheve li, so ou dwe renmen l, asepte l jan l ye a. Lè w renmen yon moun, ou pran l jan ke li ye a. Ak lèt konsyans la ki fè eko, menm yon ti bebe 3 mwa ka chante sa, Blaze One twouve l nan yon lòt kategori rapè. Li vin nan top la. So, Blaze One se yon bokit talan. Blaze One se youn nan pi gwo rapè. Li rap nan fason pa l e l rive sou pèp la. Blaze One fè l, li refè l. Ou menm ki jèn ki vle antre nan mizik, pa bay tèt ou pwoblèm. Il suffit ke w gen talan. Sa pa depan de klas sosyal ou. Paske depi w gen talan, yon jou ou gen pou w rive sou pèp la. E pèp la ankò, y ap rekonpanse w, y ap met kouwòn nan nan tèt ou. E lè sa a, w ap rantre nenpòt kote. So, si w renmen videyo m yo, pa ezite ban m yon like, share videyo a, e al subscribe kounya sou kanal YouTube mwen an ki se Marabou Maylie, pou n ka toujou ret konekte. Bye bye, à la prochaine!